Gloire à Dieu, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Tout glwa pou Bondye maten an. Mwen beni non Bondye ki fè m gras pou m kapab vrèman kanpe e pale nan non li. Mwen di Bondye mèsi paske jouk mwen tou kote m te ye, mwen pa te nan chemen sove men Bondye fè m gras, li chache m, li jwenn mwen pou l mete m jodi a pami moun sove e jouk mwen tou kapab ap tande m k ap vini pou pale pawòl Bondye. Mwen salye nou frè m ak sè m yo, chak e grenn ayisyen ki ap tande m, kèlkeswa kote w ta ye nan moman sa, kèlkeswa kote w ta twouve m, twouve ou antanke frè, antanke sè, antanke fanmi, antanke zanmi, mwen salye w nan non Jezi. E mwen vle fè w konnen ke mwen menm e w ap tande la, mwen vle fè w konnen ke mwen renmen w. Mwen renmen w, mwen renmen w antanke frè, mwen renmen w antanke sè, mwen renmen w antanke fanmi, mwen renmen w antanke zanmi, mwen renmen w antanke kolaboratè, mwen renmen w kèlkeswa kote w twouve w antanke depi w se yon Ayisyen, mwen vle fè w konnen mwen renmen w. E mwen ap pran tan sa tou pou mwen kapab vrèman e di tout frè m ak sè m yo yon bòn ane. Yon bòn ane 2023. E si nou wè m prezante konsa, mwen prezante fason sa, se jis pou m pou m reprezante chak manman, chak manman, chak manman ki ap soufri. Gen k ap soufri an silans ki pa ka pale. Mwen vle di w bon kouraj sè m. Bon kouraj frè m. Bondye wè w nan soufrans ou ye a. Bondye wè w nan sa w ap travèse a. Bondye wè w, Bondye pa bliye w, se sa l voye m vin di w nan moman sa a, li pa bliye w. Li wè w e li gen plan pou l retire w kote w ye a. E mwen pran tan spesyalman pou m salye chak manman k ap soufri nan yon fason oubyen nan yon lòt. Paske genyen k ap soufri, se pitit yo pèdi, genyen k ap soufri, yo pèdi pitit la yon lòt fason. O wi, genyen k ap soufri ki pèdi pitit yo, men pa gen moun ki pou konsole yo, ki pou ta di yo bon kouraj, ki pou ta ankouraje yo, pou ta pase men nan do yo, pou ta ede yo pote chaj la. Paske gen anpil, yo di se vòlè yo pèdi, se ansasen yo pèdi, se kidnapè yo pèdi. Men mwen, maten an, m vle fè w konnen manman, k ap tande m ki nan yon soufrans konsa, bon kouraj. Bondye pa bliye w. Bondye wè tribilasyon nou, Bondye wè soufrans ke n ap travèse a pèp ayisyen. Li wè nou pa kapab ankò. Li wè nou pa ka kenbe ankò. Li wè nou pa kapab sipòte ankò. Anpil fwa, anpil nan nou konn ap di, Bondye pale non, di yon mo pou nou. Men m vle fè w konnen maten an, Bondye pale wi. E m ap fè nou konnen kisa Bondye di nou, pèp ayisyen, frè m yo, sè m yo, k ap tande m la. M vle fè nou konnen kisa Bondye di nou. Paske nou toujou ap di Bondye pale, men si l pale nou, fò nou tande tou wi. Fòk nou tande. Paske li di nan pawòl li, pèp mwen ap soufri nan Oze chapitre 4 vèsè 6 la, li di pèp mwen ap fini, pèp mwen ap peri, fot de konesans, paske yo pa konn sa pawòl Bondye di. Se paske nou pa konnen kisa pawòl Bondye di ki fè gen anpil bagay ke nou twouve nou ladan ni. Men, kèlkeswa moun ki konnen ke yo gen yon vòlè k ap rantre lakay yo, yo te gentan wè vòlè a deja, yo wè nan ki pòt li pase l rantre. Depi w gentan konnen ki pòt li te pase l rantre a, mwen, l ap pi fasil pou ke si vòlè sa retounen, depi l pase nan pòt la, w ap kapab vrèman jwenn li, w ap kapab kenbe l paske ou konnen ki pòt li pase. Men se travay sa, li di, pèp mwen ap soufri paske yo pa gen konesans. Se vre vòlè a ka rantre, l vin dechèpiye nou, l fini avèk nou, men se paske nou pa wè nan ki pòt li pase pou l rantre, pou l fè tout ravaj ke l ap fè a. Men lè w vin konnen pòt la, ou fèmen l, li p ap kapab rantre ankò. Lè sa a w ap kapab pwokire tout sa w te genyen, tout richès ou yo, y ap miltipliye paske vòlè p ap kapab pran yo ankò. E li di sa, e Jezi di nan Jan chapitre 8 vèsè 32 a, li di, N a konnen verite a, lè sa a verite a va fè nou libere. Wi, n a konnen verite a, lè sa a verite a va ban nou libète nou. Wè, n a konnen verite a, lè sa a libète, gade, verite a va ban nou libète nou. Enben se sa Bondye vle fè nou fè la. Men mwen vini pou m kapab vrèman esplike nou. Se yon gwo revelasyon ke Bondye ban mwen pou peyi a. E ke pou mwen chak lè m ap panse a sa, se tankou yon chaj, se tankou yon fado ke m ap pote. Mwen di waw, kòman m prale sou pèp la avèk pawòl sa, avèk revelasyon sa. Men de tout fason, sa ki pi enpòtan, se fè sa Bondye mande a. Nou menm nou toujou ap di pou Bondye pale. Nou toujou ap mande l, Bondye di yon mo pou nou non. Bondye pale pou nou non. Men si l pale, fòk nou tande pèp la, fòk nou tande frè m yo, fòk nou tande sè m k ap tande m la. Frè m, fòk ou tande, fòk ou tande sa Bondye di w. Paske si w konn verite a, epi verite a se li k ap ba w libète. Paske toutotan w ap viv nan mansonj, toutotan w ap viv nan enkonpreyansyon, bagay ke w pa konnen, ou p ap janm santi, ou p ap janm vrèman jwenn libète. Ou tankou ou anprizone. Men, lè ou konnen verite a, w ap jwenn libète w. Se sa, libète a ap rann ou lib. Enben, se sa nou vini pou n pataje ansanm avèk nou maten an. Men avan ke mwen ba nou revelasyon sa ke Bondye voye pou nou an, mwen jis vle fè yon ti pale ansanm avèk nou antanke frè, antanke sè, e antanke zanmi tou, antanke zanmi, antanke fanmi k ap tande m la. Frè m, m vle fè nou konnen Bondye renmen nou anpil. Bondye renmen nou. Bondye tèlman renmen nou. Li pa gen anyen ke l kreye l bay plis enpòtans pase nou. Wè tout sa l t ap kreye, li te di, li kreye animo, li di l bon. Li kreye pye bwa yo, li di wi se bon. Li kreye tout sa l kreye yo, li di wi se bon. Men lè l fin kreye lòm, li di, non, se pa bon pou lòm viv sèl, se sa k fè l te kreye yon èt ki sanble avèk li, avèk fanm nan, li menm li kreye lòm sanble avè l, nan tout sa Bondye kreye, se lòm, se nou menm wi, ki sanble avè l, se nou wi ki sanble avèk li. Tout sa l t ap kreye, si l te vle, l te ka fè yon pyebwa sanble avè l, li te ka fè yon kabrit sanble avè l, li te ka fè yon kochon sanble avè l, men li kreye lòm. Li fè lòm sanble avèk li. Men, nou bezwen konnen kisa ki te vin mete nou an dezakò, kisa ki te vin ban nou pwoblèm avèk Bondye nou. Paske non sèlman li kreye nou a limaj li, li vin kreye lòm, li twouve lòm pa bon ase, li kreye yon èt ki sanble avèk li, paske li te di fò lòm nan jwenn yon konpayon ki pou akonpanye l nan jaden Edenn nan. Nou wè kòman l te pran pasyans pou l te fè travay sa a. Epi chak maten, yo toujou, daprè sa pawòl Bondye nou di, li toujou vini pou l vin gade kote lòm ye. Kisa lòm ap fè? Kisa lòm ap mennen? Men te gon ènmi ki te kanpe anfas lòm, ki te jalou kont lòm pa rapò lanmou Bondye te genyen pou lòm nan, ke l pa t genyen l pou okenn lòt kreyati ke l te kreye. Sa te vin mete yon jalouzi nan tèt ènmi sa a ke jodi a anpil nan nou vle pran pou zanmi e ki p ap janm zanmi nou vre, e ki mete nou, e m kapab di nou sa klèman, ki mete nou nan sa ou wè n ap travèse la, ki mete nou nan sa nou ye la jodi a, ki, kòm ta di sa, ki abiye nou avèk yon abiman ki pa sanble avèk nou. Franchman, se vrèman, vrèman, vrèman di dwòl, se vrèman dwòl. Se advèsè a, Satan le dyab, ki p ap janm zanmi nou, se li menm ki te vin mete dezakò. Nou bezwen konn sa. Nou bezwen kwè, nou bezwen kwè nan sa, nou bezwen konnen tou ke dyab la se èlmi nou li ye. Se Bondye ki renmen nou. Bondye tèlman renmen nou. Li mete tout bagay. Li fin met kreye nou. Avan ke l kreye nou, menm jan lè yon manman ap fè yon pitit li prepare pou li, men se konsa Bondye nou an tou. Li prepare. Li mete tout sa ke li konnen n ap bezwen a dispozisyon nou. Li mete tout sa w wè nou bezwen la. Li mete dlo ke nou pa ka viv san li. Dlo sa a nou bezwen l pou nou bwè, nou bezwen l pou nou fè manje nou, nou bezwen l pou nou lave rad nou, nou bezwen l pou nou n ap fè kay, nou bezwen dlo pou nou bat materyo nou, nou bezwen dlo a gade pou nou fè tout sa ke nou bezwen. E nou pa ka viv san li. Pye bwa yo wè nou bezwen, nou jwenn kokoye ladan yo pou nou manje, nou jwenn mango, nou jwenn anana, nou jwenn kowosòl, nou jwenn tout kalite fwi ke nou bezwen, zoranj, mandarin, nou jwenn sitwon, nou jwenn lam veritab, tout pye bwa sa yo. Non sèlman nou jwenn fwi ladan yo, epi nou jwenn oksijèn pou nou respire. Nou pa peye pou sa. Tout sa yo se Bondye ki fè yo pou nou. Hein? Li kreye zoranj dous li pou nou fè ji, li kreye zoranj si, nou jwenn li pou nou dezenfekte vyann. Li kreye tout kalite animo, e li ban nou, li di, li ban nou otorite sou animo sa yo pou nou tiye yo, pou nou manje, nou jwenn vyann. Kiyès ki fè yo? Èske nou janm jwenn yon satan, yon demon, kèlkeswa non l pote a, parèt pou di, wi, m te plante pyebwa pou ou? Okontrè, ou menm k ap sèvi dyab, m vle pale avèk ou nan fen ane, nan nouvèl ane sa a. M bezwen chak Ayisyen ouvè je yo, chanje fizi nou depòl pou n konnen batay ki devan nou la, se pa yon batay ke nou kapab, nou pral genyen avèk lachè e le san. Legliz, ou nan batay. Ou menm ki reprezante Kris sou latè, ou menm ki, kèlkeswa, ki pote non, ki se kretyen, alò, ki, ou menm ki se kretyen, batay la, se pou ou l ye. Paske nou menm nou deja konn Bondye deja. Se pou nou kanpe devan Bondye pou pèp ayisyen libere. Paske se pa yon jwèt. Mwen kapab gen anpil moun kapab k ap tande m la ki kapab kòmsi m wè anpil bagay ki serye nan jenerasyon sa a, m wè moun yo pran l pou jwèt, menm jan Jezi Kris lè l t ap pale, e li te di sa nan epòk Jan, Jan Batis t ap batize. Lè Jan Batis te nan prizon an, li te voye, lè l te voye e vin mande, èske se vre se li menm ki te gen pou vini an? E se nan menm pasaj sa ke Jezi t ap di. Li pa konprann. Jenerasyon sa a, li tankou yon bann timoun ki sou yon plas piblik k ap jwe, k ap jwe, k ap jwe, k ap mande, apa m jwe, epi ou pa, apa m ap jwe flit, flit la, epi ou pa danse ou menm. Men, yon peyi pa ka konsa, mezanmi, nou pa kab pran yon peyi, yon peyi, yon nasyon, li pa kapab vrèman rete nan jwe, jwe se bagay serye. Ou wè sa m ap di nou la, se bagay serye k ap pale. Nou dwe pran sa o serye pou n konnen nou pa kapab pran e vrèman jwe avèk avni yon peyi. Nou rive nan yon sitiyasyon bagay yo dejenere, men si Bondye pale avèk nou, se pou nou tande, pou nou fè sa Bondye mande nou fè a. Enben se menm jan nou bezwen Nou bezwen pran sa o serye. Paske dyab la li menm li pap jwe avèk nou, li pap dòmi. Paske l konnen, se vre l te fin mete nou lòm deyò nan jaden Edenn lan. Paske lè l te vini parèt sou lòm, li di lòm, e ou konn sa k pase la, ou wè fwi sa a Bondye di w pa manje a, si Se paske l konnen si w manje l, w ap vin menm jan avè l. W ap gen konesans, w ap konnen sa k byen, w ap konn sa k mal. W ap kapab vrèman sanble avè l. Se paske l pa vle w sanble avè l. Men, youn nan bagay mwen remake, li pa t janm di l konsa, gade, si w wè si w manje fwi sa, w ap pèdi tout relasyon avèk Bondye wi. Ou p ap nan jaden ankò non, ou p ap jwenn tout bèl bagay, bèl rivyè ki pase nan jaden an, ou p ap jwenn tout bèl pyè presye yo ankò, ou p ap jwenn bagay sa yo p ap ka itil ou ankò non, paske Bondye, depi ou fè sa, l ap mete w deyò wi. Men se menm bagay jodi a. Li p ap janm parèt devan nou pou l di nou fòk nou obeyi avèk Bondye, fòk nou fè sa Bondye mande nou fè. Fòk nou tande moun, fòk nou tande, sitou jenerasyon, jèn timoun yo, ti pitit mwen yo k ap leve la, tanpri, fòk nou tande granmoun. Paske si w pa tande, ou p ap li labib ki pote, ki gen konesans pawòl Bondye ladan l, ki gen konesans ki kapab ede w grandi nan lafwa, grandi de tout fason. Epi w p ap tande moun, se sa w vle w fè, kisa w ap konnen pou fè? Se sa k fè, lè ènmi an vini, li ban nou tout kalite mansonj. Nou pa bezwen moun, nou pa bezwen anyen, depi n gen lajan, nou ka viv. Depi n gen richès, kisa k richès? Kiyès ki kreye yo? Nou pa wè lè l bezwen yon bagay nan men nou, se vini l vini l di konsa, gade, pou ban m tèl bagay, ban mwen pote kòk pou mwen, m ap ba w, m ap fè w gen lajan. Lè l di w pote, mwen menm, mwen menm mwen konn swiv sa, yo di w pote poul, m ap ba w tèl bagay, se paske l konnen se pou ou yo ye wi. Si se te pou li yo te ye, li pa ta ka egzije w pou ba li yo, paske l konnen se pou ou Bondye kreye yo, se pou ou yo ye, si l bezwen yo, se pa ou menm pou l pase pou l jwenn yo. Men ou menm, ay, ou pa, ou fè kòmsi, alò w ap dòmi, epi pou l fè sa l vle avè w. Legliz reveye w. Jwèt pou ou. Batay la, li make san. Paske nou tout ap peye. M ap poze kesyon tou, èske nou tout pa koupab de sa k ap pase la? Paske an reyalite, travay k ap fèt la, e li fèt an kolaborasyon demon avèk demon k k ap enfliyanse timoun nou yo, enfliyanse pitit fwi zantray nou yo, epi itilize yo kont nou. Sa se pa yon jwèt li ye non. Se nou k konnen. Men Bondye li menm maten an, gade, li bezwen, li vle fè nou konnen ki pòt ènmi an pase. M pral ban nou l wi. Men m vle nou konprann kèk bagay avan. Pou m konprann, pou nou konprann ki valè nou genyen nan zye Bondye. Bondye ban nou anpil valè. Lè Bondye t ap bay lòm avèk Satan santans yo nan jaden Edenn, li te di Satan, pitit fanm nan li menm, fanm nan gen pou l soufri nan fè pitit. Nèg la li menm li gen pou l al travay avèk swè fwon l pou l okipe fanmi l. Enben, Satan ou menm, ou gen pou trennen sou vant. Paske se sèpan ki te reprezante Satan nan jaden Edenn. Li te di, gade, ou gen pou trennen sou vant e w ap fè vi w, w ap manje nan pousyè. Se sa k fè w wè, dèfwa se nan kafou atè a. Se toujou konsa l ye. Li ka mande w li mete l atè paske l te gen santans lan, li pa ka depase l. Sa Bondye te gentan pwograme sou lavi l la, se sa k pou fèt. Ou menm jodi a, ou dakò pou l pran w, pou pèdi imaj ke Bondye te kreye w avèk li a? Imedyatman ou pèdi imaj sa a, kounye a ou vin pa sanble avèk Bondye ankò, e ou vin sanble avèk Satan ledyab. E Satan li menm, kisa Bondye te di l? W ap trennen sou vant e ou gen pou mache nan pousyè, e pitit fanm nan gen pou l kraze tèt ou. Se sèl lòm wi ki te jwenn chans sa a. Li pa t bay dyab la chans non nan jaden Edenn. E avèk Jezi Kris ki te vin mouri pou nou alakwa, tout est accompli wi. Tout est accompli. Paske lè l te, lè l te di Jezi konsa, si w met ajenou devan m, m ap ba w, wè tout vil sa w ap gade m ap ba ou yo. Si w pwostène devan m, paske yo te ban mwen yo. Li di yo te ba li yo. Ha, men yo pa, men yo pa pou li ankò. Pèp ayisyen, ouvri zye nou tande, se Ayiti k pou nou. Se Ayiti k pou nou. Wè, Sendomeng se pou pèp dominiken an li ye. Etazini se pou pèp ayisyen, alelouya, alelouya, gloire à Dieu. Se pou pèp ayisyen, se pou pèp ameriken li ye. Wè Canada se pou pèp kanadyen li ye wi chili peyi chili se pou pèp chilyen li ye èske nou ka konprann sa map di nou la wi se sa li ye ajantin se pou pèp ajanten se pou ajanten ajantin li ye nou menm se ayiti k pou nou. Sa nap fè avèk peyi sa? An nap kanpe ki rete gade epi pou nou wè demon ap vin ravaje bout ti bout tè sa ke nou gen an. Ou menm kap tandem la, èske se pòtoprens ou ye? Èske se nan depatman Nip, nan depatman Sid, nan depatman Lwès ou ye? Nan Grandans ou ye? Nan Nò? Peyi nou an son peyi ki vyèj. Son peyi ki fètil. Son peyi ki pwodui toutan. Son peyi twopikal nou gen nan men nou ki gen tout sa nou bezwen pou n viv. Men sa ki mete nou nan jan nou ye la, ki fè nou vin eta nou ye la, se paske nou dakò pou dyab la pran entèlijans Bondye te kreye nou avèk li a. Tande? Se paske nou dakò pou dyab la pran potansyalite nou. Se dakò pou n dakò. Nou pa wè tout sa l ap mande nou. Li mande nou l dabò paske l pa ka pran l san otorizasyon nou. Se nou k pou bay li. Èske nou dakò pou n ap pèdi fwi zantray nou nan yon eta parèy? Yon seri de boul dyaman ale o Bondye. Yon seri de boul dyaman wi nou genyen. Men k ap ki nan labou devan kochon. Se sa m kapab wè, m ka konpare maten an. Gade. Ou wè lè w pran yon boul dyaman, se yon boul dyaman li ye vre wi, nou konnen ki valè yon dyaman genyen, nou konnen ki valè, kòman dyaman se yon bagay ki koute. Men imajine w ke w pran yon boul dyaman, kèlkeswa koulè l te genyen, kèlkeswa jan l te ye a, ou lage l devan yon kochon, sa kochon ap fè avè l? Ou konn sa l ap fè avè l? L ap pase l anba labou, l ap raboure l, l ap raboure l, l ap raboure l, l ap raboure l. Si w pa t konnen gen yon dyaman la, an verite w p ap janm wè dyaman an. Paske kochon an l ap pase l anba labou e l ap kouche sou li, ou p ap janm wè l. Men ou konnen, si pa egzanp ou konnen dyaman se anba labou a l ye, ou konnen la a gen yon dyaman anba labou a, w ap foure men w, w ap fouye l. Lè w fin fouye dyaman an, ou ap pase men w retire dyaman an, w lave l. L ap rejwenn valè l ankò. L ap re sa l te ye ankò. Mezanmi, èske gen yon moun ki ka tande m nan moman sa? Èske gen nan nou ki gen yon ti kal konsyans ankò? Ki pou konnen kiyès nou ye? Gon Bondye ki te kreye nou, tande. Gon Bondye ki mete imaj li nan nou, ki soufle. Ou wè souf de vi sa ou genyen an? Se Bondye ki te pran souf la, non sèlman li fin fè nou avèk, li pran san l avèk men nou, li pran labou a, li fè lòm, men l soufle souf li nan narin nou. Nou gen san Bondye nan nou, nou gen souf Bondye nan nou, nou gen lavi Bondye nan nou. Li kreye nou a limaj li. Pou kiyès kreyati ankò li pran san l pou l fè sa l fè a? Se pou nou sèl. Pèp ayisyen, se nou wi. Se nou wi k pou leve kanpe. Paske l di, pawòl Bondye di, les armes avec lesquelles que nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, mais contre la puissance, les dominations, prince de ce monde. Se sa nou genyen. Se pa mwen ki pwoblèm nan. Se pa ou menm ki pwoblèm nan. Li lè li tan pou nou konprann sa. Se pa mwen ki pwoblèm nan, se pa ou ki pwoblèm nan. Men advèsè ki anfas nou, se li menm ki koz. M pral di nou ki kote l pase. Men se pou nou tande, se pou nou konprann kiyès nou ye nan Bondye, kiyès Bondye ye pou nou tou. Tout sa w wè ki egziste sou latè, se Bondye ki kreye yo. Pa gen anyen k ka fèt san sa Bondye fè. Hein, pa gen anyen ki yon lòm ka kanpe pou l fè sou latè san l pa pran, san l pa patisipe, san l pa akonpanye l avèk sa ke Bondye te fè. Li fasone yo. Men tout sa w wè k lòm ap itilize, se Bondye k kreye yo. E l kreye yo pou nou. Lò, dyaman, tout pyè presye yo, se pou nou yo ye. Bèl kay, bèl machin. Bondye kreye tout bagay li konnen n ap bezwen pou nou fè sa yo. Avyon, se Bondye k bay lòm entèlijans pou l fè avyon. Paske lè m sonje, lè Bondye t ap voye pèp Izrayèl, lè pèp Izrayèl la t ap prale an esklavaj, nan plizyè, t ap prale an kaptivite nan plizyè peyi, lè yo t ap epapiye, li te di lè yo gen pou yo tounen ankò, y ap tounen tankou zwazo. Paske lè sa a, potko gen avyon, men Bondye te gentan konnen li pral itilize lòm pou fè avyon, pou ke lè y ap retounen vre, yo p ap tounen sou dlo, yo p ap tounen apye, men y ap tounen nan avyon. Tout sa ou wè ki la, Bondye konnen yo wi. Pa renmen lè nou kòmsi, e kòmsi nou vle konprann, si yon moun ap, depi se Bondye n ap sèvi, nou pa kapab vrèman, gen sesi, gen sela. Fè nou konnen se lajan nou bezwen pou n viv. Se vre wi, ou kapab, nou bezwen lajan pou n viv. Nou pa ka, nou bezwen lajan pou n achte sa nou bezwen, men imajine w tou ou gen lajan ou pa jwenn anyen pou achte avè l, sa l ka fè pou ou? Hein? Dyab la ban nou mansonj sa a pou nou kenbe. Enhen, kòm li te konn fè l depi avan, l ap kontinye fè l, men se nou menm ki pou vire fizi nou depòl pou nou konnen kiyès nou ye. Bondye ban nou otorite, li ban nou pouvwa pou nou domine, se sa l di nou, li di kwase, miltipliye, domine, se pou nou domine. Bondye te kreye nou. Nou pa kab rete de bwa nou kraze pou n ap tounen fatra, pou n ap tounen ranyon, pou n ap tounen debri. Nou pa reprezante anyen, kèlkeswa kote n ale. Nou pa konn ap gade, mezanmi, nan jounal pou nou wè kòman frè nou yo, sè nou yo ap soufri nan tout peyi. Tout kote n ale, nou pa gen valè. Men pa gen moun k ap ba w valè si w pa bay tèt ou valè ou menm. Se nou menm ki pou bay tèt nou valè dabò. Se nou menm ki pou kòmanse chache grenn pèl nou yo k anba labou. Se nou k pou kòmanse chache yo, pou n kòmanse lave yo, pou n fè yo sanble, pou gade pou yo briye, lè sa pou yo wè valè yo. Nou gen lò, nou gen dyaman. Lè m ap pale de lò ak dyaman, pa mete nan tèt nou se lò, e kòmsi nou kapab gade vizibleman. Se pa pou dyaman sa m ap pale nou, men se grenn pitit nou yo, grenn pitit gason nou yo, grenn pitit fi nou yo. Mwen m pa kapab ankò. M ap soufri. Jan nou wè m prezante la, nou wè jan m reprezante la? Menm si nou konn wè sè Lucia avèk yon bèl wòb lè dimanch maten l pral legliz. Se sa wi k anba wòb la. Paske m pa ka dore lè m ap panse avèk pitit mwen yo k ap soufri. Gen k ak zam nan men yo. Yo pa konn sa pou yo fè ak zam nan men l nan men yo, yo pa ka mete l atè non. Gade, se pa lòm ki koz bagay sa mezanmi. Pa met nan tèt nou n gen kont avèk frè nou, avèk sè nou yo. Okontrè, si nou wè yo nan difikilte, si nou kapab ba l yon ti dlo, nou kapab sipòte l, nou mèt sipòte l. Se pa nou menm, se pa yo menm, se pa mwen k fè w ap soufri frè m. Se pa ou menm tou k fè m ap soufri. Men se advèsè k anfas nou an, se li k pwoblèm nan, se li pou nou konbat. E nou p ap ka jwenn, nou p ap ka konbat li lòt fason ke tounen vin jwenn Bondye. Si n vle konbat li, yon sèl fason pou nou konbat li, se pou nou tounen vin jwenn Bondye. M ta swete wè gade jèn fi, jèn gason k ap avanse a la fil endyèn pou vin aksepte Jezi Kris kòm Sovè yo, pou n rejwenn relasyon ke n te genyen avèk Bondye a, pou nou retwouve lanmou Kris te gen, lanmou Bondye te gen pou nou an, ki fè l te konn vizite nou toutan. Bondye la wi zanmi m yo, li la wi l ap rele nou, l ap chèche nou toujou wi, e l pale pou nou wi, li pale pou nou, nou toujou ap di l pale, l pale. Men, se pou nou tande l, se pou nou tande l, se pou nou tounen vin jwenn Bondye. Paske l prè pou l resevwa nou, nou pa gen dwa pou n ap pase nan sa nou, jan nou ye la a. Ayiti pa Pòtoprens, Ayiti se Nip, se Sid, se Lès, se Lwès, se Artibonit, se Grandans. Pou n site sa yo sèlman. Lè n ap gade peyi nou vyèj, peyi nou vid, kote pitit nou yo, y ap gaspiye. Tè nou yo, yo rete atè a, pa gen moun ki pou travay yo, pa gen moun ki pou plante, pa gen moun ki pou sekle ankò, pa gen moun ki pou plante ankò. Pandansetan, n ap mouri lafen. Pitit nou yo ak zam nan men yo. Kòman w ta vle jodi a mwen menm pou m ap mache, pou m ta ap fete, pou mwen menm m pa konn sa k rele fèt nan peyi Dayiti. Mwen m p ap kapab. M pa konn m p ap kapab. Kòman m ta vle kounye a pou m gen lajwa nan kè m pandan m al legliz dimanch maten, ou panse m pral adore byen? M pa ka adore non frè m yo, sè m yo. M pa ka adore. Menm si m konn kòmanse adore, m kòmanse danse, w ap wè m chita lè m ap panse avèk pitit mwen yo. Se yo, se fwi zantray nou yo ye. Se yo menm wi ki te konn plante patat pou nou, pou nou te jwenn patat pou n manje. Se yo ki te konn plante diri, nou te konn jwenn diri n manje. Se yo ki te konn plante joumou, lam veritab yo, se yo ki te konn plante yo. Nou menm nou te konn jwenn yo kounye a. Se, gade, lajan. Yo fè yo konnen, ènmi an k anfas yo a fè yo konnen ke lajan kapab, depi yo gen lajan yo ka viv. Depi yo gen lajan yo ka viv. Men m vle fè w konnen zanmi m k ap tande m la, lajan, yon moun gen plis valè ke lajan. Se paske nou pa gen entèlijans ki fè n kapab konnen ke m kapab tiye yon moun poutèt lajan. Moun sa w touye a frè m, ou konn kiyès li ye? Ou konn kiyès li ye zanmi m? Lè w gen pwoblèm, gen de pwoblèm ou gen ou ka gen yon milyon dola devan w, pandansetan se yon vè dlo wi ou bezwen pou sove w. Vè dlo sa, se moun ou tiye a wi ki ta pral sove w lavi w avè l, pandansetan ou te gentan tiye l. E ou menm lè w nan pwoblèm pa w la, kiyès ou pral jwenn? Dèfwa ou konn nan yon katye, w ap travèse pral nan yon lòt katye, ou pral jwenn yon moun sou wout ou pou sove w. Ou pa konn moun nan ni an pent ni an penti, ou pa t konnen l, ou pa t leve avèk li, li leve nan Nip, ou leve nan Sid. Epi se moun sa yo Bondye pral prepare pou l mete sou wout ou wi, pou travèse yon enpas difisil. Pandansetan, ou menm, ou pa t konnen, ou gentan detwi l. E lè w nan difikilte pa w la? Ou bezwen yon moun pou w travèse enpas pa w la, epi se li ki ta pral sou wout ou. Sa w pral fè kounye a? W ap rete swa w neye, paske moun sa w te gentan detwi l. Zanmi m, yon moun gen plis valè, tande, ke lajan w wè w gen nan men w lan. Si w te konn fè sa, tanpri pa fè sa ankò. Paske w pa konnen, demen si Dye ve, ou detwi lavi moun nan, petèt se moun nan ki ta pral sove w. Ou ka detwi l, ou panse se lavi moun sa w detwi, ou detwi lavi moun nan, non sèlman ou detwi lavi l, ou detwi lavi yon frè w tou, ou detwi lavi pa w tou, ou detwi lavi yon lòt moun, madanm ou ou renmen, pitit ou renmen. Dèfwa se yon medsen. Dèfwa pitit pa m nan tou. Pa w la se vre m ka di, enben oke, m p ap, si m detwi l, mwen gen pitit, m ap voye pitit mwen al etidye. Men nan dwa pa gen menm kapasite avèk pitit pa m nan. Gen dèfwa pitit pa m nan, se li menm ki ta pral gen yon kapasite pou l etidye. Epi demen si Dye ve, ou ka fè yon maladi. Si se yon medsen l vini. Hein? Si se yon medsen pitit pa m nan vini. Demen si Dye ve maladi pa w la, nan dwa se li ki ka trete l wi. Pandansetan mwen pa w la ou te dakò detwi m pa m nan pou te envesti ladan l. Pa ka fè anyen pou ou. Lè sa kòman sa ap ye? Hein? Ou wè lè ou pase nan mache, pa egzanp w ap sòti la, ou pase ou achte yon pate nan men yon moun. Lè ou achte yon pate nan men yon moun, pa egzanp ou achte yon pate pou 100 goud, w ap di waw, m achte pate a chè. Yon pate ap vann 100 goud, ok, ou achte pate a pou 100 goud. Men anvan ou wè ou achte pate sa pou 100 goud la, gade zanmi mwen. Gon moun ki leve ki kòmanse travay depi nan aprè midi, nenpòt 5 è aprè midi l ap travay pou l pile epis, pou l prepare fas. Pou l prepare fas, pou l prepare fas, pou l met nan pate a. Lè fini l ap leve 3 zè di maten. Pou l gentan, ou menm ou nan kabann ou ap dòmi wi. Epi li menm l ap leve a nenpòt 3 zè di maten pou l kapab bat e prepare pat sa a. Pou l prepare chodyè li, pou l lave chodyè, fè tout bagay. Epi pou w ka jwenn grenn pate sa wi. Epi pate sa w achte 100 goud la. Gen yon moun wi, moun nan non sèlman l fè tout travay sa, li dakò tou pou l envesti 5000 goud. Hein, 5000 goud, 10000 goud pou l fè pate a ou menm pou w ka jwenn li pou 100 goud wi. Moun sa si l pa t la ankò, 100 goud pa w la t ap nan men w men li pa t ap ka fè anyen pou ou. Se la m vle montre w ke yon moun li gen plis valè. Lè w ale ka yon medsen, hein, ou defwa w ap soufri, ou pa kapab, ou santi w pa bon. Epi lè w rive pou wè medsen sa ki pran sou yon medikaman, epi w achte l, men w pa t konnen pou w achte l, ou te ka gen kòb la nan men w, men fòk ou jwenn medsen an ki konnen maladi ke w genyen an, men tèl medikaman k ap bon pou li, pou l preskri w li. Imajine w pandan w vin fè maladi a, epi medsen sa ou te gentan detwi l. Èske w ap geri? Sa k pral geri w kounya? Pa jwe tande avèk bagay serye. Nou gon peyi nan men nou. Bondye ban nou bèl peyi. Nou ka viv zanmi m. Otrefwa nou te konn viv. Sa k ap pase la, l pa pran tan pou l rive. Nou bezwen konprann sa, l pa pran tan. Se yon ti bout tan. Nou vin tounen sa nou tounen la. Men, se pou nou reflechi, konbyen tan ankò nou ka fè nan sa n ye a? Si Bondye pa di yon mo pou nou, se sa nou toujou di. Enben, Bondye pale. Bondye pale. E m ap fè nou konnen kisa Bondye di. Men m bezwen pran tan tou pou m esplike nou. Bondye di tèl bagay, epi nou menm nou dwe tande sa l di a. Se pou nou tande l. Se pou nou mete sa Bondye di a an pratik pou ke nou menm nou soti nan sa nou ye la. Bondye kapab. Bondye se menm Bondye ki te la yè la, li la jodi ankò. Li gen menm pwisans lan. Li gen menm kapasite a, l kapab ankò. Men èske w dakò pou n soti kote nou ye la? Èske n dakò? Se yon sèl solisyon wi, tounen vin jwenn Bondye. Se li ki ka retire nou kote nou ye la, men fòk nou dakò tounen vin jwenn li. Fòk nou dakò tounen vin jwenn li. Fòk nou dakò pou n sove pitit nou yo. Fòk nou dakò kounye a pou n rantre men nou anndan labou a. Paske se yon bann grenn pèl yo ye. Se yon bann grenn dyaman yo ye. Yo gen anpil valè. Nou pa ka kite yo. Fòk nou gen yon plan pou n sòti. Fòk nou gen yon plan pou timoun sa yo soti kote yo ye a. Pou yo soti kote yo ye a. Pou kouvèti sa a soti sou yo. Paske lè grenn pèl la, lè grenn dyaman anba labou a, sa k fè w pa wè l se kouvèti a. Labou a se jis yon kouvèti. Depi w anlve kouvèti a, w ap jwenn dyaman w ankò. E l ap itil nou ankò. L ap sèvi nou ankò. Tounen vin jwenn Bondye, pèp ayisyen. Se solisyon an sa. Se pou nou tounen vin jwenn Bondye, pou nou soti nan sa nou ye la a. Se pou nou tounen vin jwenn Bondye, pou nou soti nan sa nou ye la a. Nou kwè ke se an kreyòl mwen pale? Tout moun ki tande m, y ap konprann, paske nou pale menm lang. E mwen pa vini tou avèk mo grèk pou m nan vini avèk ekspresyon tou pou n ale nan diksyonè pou n al chache. Nou konprann. Nou konprann sa m di a. Depi w se Ayisyen, w ap konprann mwen. Se sa k fè, nou menm, se nou k pou mete tèt nou ansanm. Se pa pèp Ayisyen, se pa Chilyen ki pral fè valè nou. Non, se pa Ameriken ki pral fè valè nou. Se pa Kanadyen ki pral fè valè nou. Se nou menm ki pou fè valè tèt nou. Se pou nou konnen nou gon menm Bondye ki Bondye, gade ki ka fè tout bagay pou pèp ameriken an. Se yon pèp ki vrèman entèlijan e mwen aprann renmen pèp sa, ou konn poukisa? Paske malgre tou, malgre jan sa ye, yo toujou mete Bondye an premyè pozisyon. Yo toujou kwè nan Bondye. W ap wè nan kòb yo, yo mete sa. En Dieu nous croyons. E n ap wè ankò, e lè gouvèneman yo ap monte, pa egzanp, lè y ap fè inogirasyon e prezidan yo, yo toujou voye chache yon homme de Dieu ki pou priye pou peyi a, pou priye epi mande Bondye pou l akonpanye yo pou ke yo kapab fè travay la. Sa se yon bèl travay. Sa a m renmen l lakay yo. E anplis, yo, se sa ede yo tou, yo gen anpil entèlijans, yo prepare avi yo, sa fè w ap wè tout moun nan mond lan kounye a toujou bezwen pou yo rive jwenn yo. Se paske Bondye toujou gen kontwòl yo. Li toujou kontwole yo, e nou wè kòman li fè sa byen. W ap gade yon peyi konsa, wè, tankou nan moman sa la, anpil nèj ap tonbe. Lè nèj ap tonbe, ou konn sa k pase? M ap remake sa, malgre mwen menm, m pa vwayaje non. Men, pandan m ap gade, mwen wè nèj la, m ap gade pou m wè jan nèj kouvri peyi a. E lè nèj yo kouvri peyi a, tout pye bwa yo mouri. Pa gen pye bwa ankò nan peyi sa. M ap di, kèt! Kijan bagay sa fèt? Paske ti tan yo genyen an, ou ta di kisa yo te ka gentan fè? Men pandan se tan, nan ti tan yo genyen kote yo jwenn ti libète a pou yo. E sa k fè vèsè sa a nou, se yon bèl vèsè l ye wi. Li di depi w konnen verite a, verite a ap ba w libète w. Ebyen li konnen, yo konnen ke yo pral fè tout nenpòt 6 mwa, defwa plis, yo p ap ka plante. Lè sa y ap fèmen anndan kay. Men pandansetan, makèt yo toujou ranpli. Yo toujou gen manje. Yo toujou gen sa yo bezwen pou yo viv. Sa k pase? Se pandan 6 mwa ke yo genyen an, yo toujou, yo konnen se lè sa pou yo gentan plante mayi, pou yo plante pwa, pou yo plante diri, pou yo plante bagay. Non sèlman yo jwenn tout sa yo bezwen nou pou yo viv, yo jwenn kantite sa yo bezwen an pou yo viv, non sèlman yo jwenn li, yo jwenn tou pou yo voye ban nou nou menm tou. Pou yo voye ban nou. Pandan se tan nou menm nou gon peyi ki ka plante toutan. Hein? Nou bezwen repanse bagay yo. S on peyi. S on nasyon nou ye, s on peyi. Se pa yon jwèt. Non. Non. Sa p ap ka rete konsa. Sa pa ka rete konsa. Fòk nou vire fizi nou depòl. Si pa egzanp Bondye, e Dye ke nou di ki Dye Ayiti a, nou wè depi dat li se Bondye nou, depi dat, m pa konn depi kilè nou te fè chwa de li kòm Bondye Ayiti, m pa konnen, kòm m tande yo di gen Dye ki pou Ayiti. Men mwen menm, depi dat sa a la, m kwè nou swiv ase, m kwè nou panse ase, mwen kwè nou, kòm m ta di sa, nou analize ase sa l ap fè. Men kote n ye kounya? Kisa n ap fè? N ap kontinye kite Bondye sa a, Bondye sa yo, sa yo nou di ki Dye, k ap pase nou anba labou, k ap pase nou anba pye, k ap devalorize nou, nou pa reprezantan anyen kèlkeswa kote n ale a. Èske n ap dakò kontinye kite l pyetine nou, pran entèlijans Bondye ban nou yo, pran tout potansyalite ke Bondye kreye nou ban nou pou nou viv, pou nou domine, pou nou viv? Enben kounya pou itilize kont pou ti itilize yo kont nou menm kounya pou mete nou nan eta n ye la, oubyen n ap vire tounen vin jwenn Bondye nou an pou Bondye leve nou an diyite. Ou wè kote n ye la, se sèl Bondye k pou mete nou deyò. Men nou menm nou genyen pou nou tounen vin jwenn li. L ap rele nou, l ap rele w jèn fi, l ap rele w jèn gason. L ap di w tounen vin jwenn li, kèlkeswa kote w wè w rive a. M pa konn kote w rive deja, men m pa konn si w te rive pi lwen pase m. Men sèl sa m konnen, Bondye w la ap rele w kounye a. L ap di w tounen vin jwenn li. Li prè pou l resevwa w. Li prè ankò pou l akeyi w lakay li. Li prè pou l konsole w. Li prè kounye a pou l dezabiye w, pou l retire abiman sa a ki sou ou a, pou l mete abiman pa l. E lè sa a, tout moun ap wè kiyès ou te ye vre, kisa w sanble vre, kiyès ou ye ak kiyès ou sanble. Ou p ap ka pèdi, ou p ap ka jwenn imaj Bondye a san w pa tounen vin jwenn li. Ou p ap ka retire imaj dyab la mete nan sou ou a si w pa tounen vin jwenn Bondye. Depi w ap tande m la, ou gen yon ti kal konsyans ankò, m ap mande w tanpri fè sa. Tounen vin jwenn Bondye an akseptan Jezi Kris kòm Sovè. Se sèl mwayen pou kapab jwenn avèk Bondye ankò. Aksepte Jezi Kris kòm Sovè w, epi Bondye li menm se li k ap fè tout bagay la. Pa di, m fè twòp, Bondye p ap resevwa m. Ekskize m, pa di m ou touye twòp moun, Bondye p ap resevwa w. Pa di konsa, gade, m fè twòp kidnaping, Bondye p ap resevwa m. Pa di, mwen fè twòp mechanste, Bondye p ap resevwa m. Se mwen k ka di sa zanmi m, men Bondye p ap di l. Depi w dakò tounen vin jwenn li, depi w dakò kite wout ke w te pran, tounen vin nan wout pa l la, l ap repare w. Li se reparatè dè brèch, dè brèch. Li se konsolatè dè zaflije. Li kapab. Li kapab. Wi, m konnen l kapab. E l ap repare w, l ap fè w sa w dwe ye a. Li toute écriture est inspirée de Dieu, utile pour enseigner, pour convaincre, pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit accompli, hein, et produit de toutes bonnes œuvres. L ap fè w sa w dwe ye a. Lè w kòmanse konprann, kòmanse li lapawòl, konprann kisa Bondye di de ou, kiyès ou ye, kisa Bondye di de ou, enben lè sa a w ap konnen, w ap konn verite a, e verite sa a l ap rann ou lib, e verite a w ap konnen l. E mwen pwomèt nou sa, kòm mwen te di nou depi oparavan, mwen ap ba nou revelasyon an, Men m te pran ti tan sa a pou m te kapab ede nou konprann kèk bagay. E m kwè, e sa se premye, dezyèm nimewo n ap jwenn nan, n ap jwenn revelasyon an ladan l. Paske nou konnen, ke Bondye kapab beni nou, ke Bondye kapab e fòtifye nou. E kanta pou nou menm manman k ap kriye yo, manman k pa jwenn konsolasyon, manman k pa jwenn moun vin vizite w yo, m vle di w bon kouraj maten an. Gon manman ki ap soufri ansanm avè w an silans. Nou pa ka pale, men sa fè nou mal. Paske nou konnen sa pa dous, gen anpil nan nou se bout panye nou pote pou n fè edikasyon timoun yo, pou n ba yo manje. Gen anpil nan nou, se jounen lesiv. Pou n kapab vrèman jwenn plat manje pou n ba yo chak jou. Pou n fè edikasyon yo. Gen anpil nan nou tou, se nan lari a. W al lonje men w pou yon lòt mete yon bagay ladan l pou w kapab bay manje. Men jodi a, se pa t pou sa n ap, sa n ap rekòlte a, se pa t pou sa n te seme. Men m vle di nou, Se pa frè w la ki koz. Tande, se pa sè w la ki koz. Se pa prezidan, se pa senatè, se pa depite, se pa yo ki koz zanmi m yo. Se pa yo, se pa yo, se pa yo, se pa yo. Men se advèsè a ki anfas nou an. Depi lè yo piti, dèfwa nou konn tou remèt yo ba yo san n pa konnen. Nou remèt yo ba yo, fè konnen si yo malad, se ba yo pou n mennen yo. Epi yo menm, Ok, enben li tou pou li tande. Enben se konsa nou bay yo, san nou pa menm rann kont. Nou youn, nou tout koupab, men n ap mande pou Bondye fè nou gras. Men Bondye nou an, li pale deja, li pale, li pral, li pral espli, m pral ede nou konprann sa nan lòt videyo n a pral jwenn pou n konnen ki kote, ki wout, ki chemen ènmi an pase pou l mete nou la a. Ke Bondye kapab beni nou. Bondye beni nou frèm yo, sèm yo, mwen renmen nou an Jezi, mwen renmen nou, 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 pa ka wè nou kap soufri, men se sèl Bondye ki kapab fè yon bagay pou nou, men se pou nou tandel lè li pale, se sa sèlman l bezwen nan men nou, obeyisans, obeyi pawòl li, kwè nan li, fèl konfyans. Epi li menm lap aji. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye fè nou gras.